Nou gen yon fanmi de 8 anfan. Pandan fanmi an ap grandi, epi dènye timoun nan fanmi an gen 17 an, l al kay yon ougan pou l vann tout fanmi an. Lè l rive kay ougan, li jwenn yon ougan, li di ougan, m vin kote w pou w ban m yon prè pou m gen lajan, paske m ta renmen gen anpil fi. Gade pwojè yon nèg gen pou l gen anpil madanm. Non pou li. M ta renmen gen anpil madanm. Li di, m ta renmen gen anpil lajan, anpil kay. E ougan di, e pa mwen k ap ba ou l non, m pral mennen w ale kote klou dyab la. Yo mache de anba tè prè de inè de tan, ap mache anba tè. Lè l rive anba nan twou dyab la, dyab la elans tire sou yo pou l te pran yo. Epi ougan di, ey, pa fè m sa, paske m ap sèvi w. Ou pa gen dwa fè presyon sou mwen. Lè l fin di l sa, epi dyab la di, sa nou vin fè isi a? Li di, mwen vini tire eleman sa k bezwen lajan k vin kote w. Li di, misye, èske w gason? Misye di, wi, papa m gason. Li di, enben bon, men yon kaye m ba ou. Si w bezwen lajan, ekri non tout 9 moun ou gen lakay ou. Premye, manman w. Paske se manman k pi chè. Manman, manman, manman. Misye rale plim li, li mete non manman an an premye, epi li mete papa l an dezyèm, epi li mete 7 lòt frè yo. Sèl non n ki pa ladan l. Ougan di, dyab la di w mèt ale nan wout, tout bout sak ou jwenn nan lari, pran yo, tout se lajan k ladan yo. Lè w rive lakay ou, w ap jwenn kay la plen lajan ameriken. Epi misye antre, lè depi nan wout misye ap ranmase lajan. Lè l parèt li jwenn menm prè de 4 bout sak plen kòb, gwo sak diri 5 etwal yo. Plen lajan ameriken. Tout kwen kay la se kòb. Misye di wololoy! Misye pran yon bout sak, nan bout sak lajan yo, li mete nan yon kwen. Li di sa a pou m fè antèman rès fanmi yo. Pou l antere manman l, pou l antere frè l, pou l antere tout sè l yo. Li mete, li di sa e pou antèman moun yo. Epi li pran rès. Kounye a misye gentan achte kay, misye achte oto. Men manman misye sezi. Manman misye di kote misye jwenn kòb pou l gentan achte kay, pou l achte oto? Kote misye jwenn ap avanse konsa? Fi ap kouvri misye paske gen oto, gen kay. E sa l te bezwen? Fi ap vide sou li. Lè dyab la rive nan jedi, dyab la bezwen vyann pou l bwè soup nan demen si Dye ve. Misye di vant dyab la ap sot la, l ap kontre ak poto sa a wi. Epi l antre anndan, dyab la di pa gen pwoblèm, ale w ap jwenn lajan. L fin jwenn lajan nan jedi, tout fanmi an leve y al nan vèy de nwi. Sèvi Bondye w non, sèvi Bondye w non. Sèvi Bondye w non. Pandan fanmi an leve y al nan vèy de nwi, epi dyab la debake nan kay la, dyab la rele manman an, manman an de men anlè, li rele papa a, li jwenn li de men anlè, li rele tout frè yo, li jwenn yo de men anlè, sèl misye k de men pandye. Legliz, pa kite pèsòn moun fè w desann men w, antèn nan gen viktwa ladann. Tout moun de men anlè yo nan vèy de nwi. Ti dyab la di l pa ka pran l. Nan jedi an 8 jou, dyab la retounen fè yon tantativ ankò pou l al pran manman an. Lè dyab la rele manman an, li jwenn manman an de men anlè. Li rele papa a, li jwenn li de men anlè. Li rele frè ak sè yo, li jwenn yo de men anlè. Dyab la debake lakay misye an pèsòn. Dyab la parèt anndan kay la, epi l souke misye sou kabann nan, li di misye leve, leve. Misye voup, misye leve. Li di sa k genyen? Li di ou al vann mwen manman w, papa w, w ap gaspiye lajan mwen, epi w konnen ni manman w, ni papa w, ni frè w yo, se vyann santi yo ye. Konbyen moun la k dakò se vyann santi l ye? Mwen m dakò. Mwen m tèlman santi m pa konn ki sant mwen. Ayayay, m pa gen moun avè m la, m pa gen moun avè m la. Mwen m tèlman santi m pa konn ki odè m gen nan nen dyab. O non de Je! Yo pa ka pran moun yo. Epi dyab la debake, soti lakay la, nan tou kote li ye a, epi l al jwenn misye nan chanm nan. Li di misye, sa w fè m la? Ou konnen manman w se vyann santi, papa w, tout fanmi an se bann vyann santi sa yo, m pa ka pran yo, epi w pran kòb mwen w ap gaspiye. Dyab la di, m ap tann ou kounye a nan tou a pou w al rann tèt ou. Epi dyab la fè sa l konn fè sou misye, epi l vire l ale, epi misye leve, l met kabann sou li, l ap pati dèyè dyab la. Li pral jwenn pou yo manje l. Mezanmi, gade, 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 gade nan kisa lòm ye wi. Li pral jwenn dyab la, pou dyab la manje l nan tou a. Pandan l prale jwenn dyab la nan tou a konsa, epi men li pase bò raje a, dyab la devan, li menm li dèyè, l ap pase dèyè raje a, nan kwen raje a, nan kwen raje a, nan kwen raje a, l al pi al pase dirèkteman tou pre devan legliz kote manman l nan de men anlè a. Misye poul kouri antre anndan legliz la. Misye kouri l antre anndan legliz la. Misye antre, misye blane nan devan chè a. Epi w wè manman l a papa l k ap kouri al sou deyò, k ap kouri vin jwenn misye a yon bout chòt sou li. K ap kouri l, pitit mwen sa w genyen, pitit mwen sa w genyen, li menm bay li sot bay yo wi. Gen de pafwa gen de moun k ap griyen dan avè w, li bay, li bay ou deja. Gen de moun k ap ri avè w, li bay ou deja, se pran l pa ka pran w. Gen de fanmi w ki vann ou deja, li touche kòb la deja, li manje kòb la deja, men li pa ka bay ou, paske Letènèl p ap bay ou. Gon chan k di sa, yo mèt rele w nan simityè, Letènèl p ap bay ou, yo mèt rele w devan bawon, Bondye p ap bay ou, yo mèt rele w nan simityè a, Letènèl p ap bay ou, yo mèt rele w nan kafou a, Letènèl p ap bay ou, li p ap bay ou e l p ap janm bay ou. Depi w sèvi Bondye sensè. Misye plane devan chè a. Epi yo priye pou misye. Misye di l ap konvèti. Priye pou mwen, m ap konvèti. M ap konvèti. Misye ap tranble. M ap konvèti. M ap konvèti. Misye wè kout kouto a l ta pral pran. Misye di m ap konvèti. Epi yo fin priye pou misye. Misye pran Jezi kòm sovè l. Nan demen maten, vè demi lage a 5 è, tout moun ale. Misye di m ap ret la. Pa gen moun avè m la. Misye di, si nou vle ale, nou mèt tout moun ale, li rete la. Anndan legliz la, yo pote manje pou misye. Anndan legliz la, yo pote rad pou misye. Anndan legliz la, misye benyen. Dimanch maten, misye rete la. Misye di, m p ap fè w pa. Kisa k te gen nan djab? M p ap negosye Jezi. Depi a la kwa, Jezi genyen.